Bonswa la fanmi TikTok mwen yo, kijan nou ye? Se zanmi pa nou Blanc Secours. Mwen fè videyo sa a pou nou kapab wè kijan nou kapab aplike nan konpayi ki rele Best Buy lan, paske y ap pran moun nan moman an. Jis gade tout enstriksyon ke mwen bay nan videyo yo, epi konsa w ap kapab fè aplikasyon an pou kont ou. Premye bagay lan, ou prale sou Google, sou telefòn oubyen tablèt oubyen laptop ou genyen an, epi w ap ekri Best Buy Hiring oubyen Careers. Ok, l ap ba w yon paj konsa. Jis swiv enstriksyon yo sèlman guys n ap bezwen. Ok, l ap ba nou yon paj konsa guys. M ap jis mande nou pou nou abòne avèk paj lan epi pataje l. Nou ap verifye, nou pral klike la guys. Ok. Otomatikman nou klike sou li, l ap ba nou yon paj konsa guys. Ok, sa se yon paj, l ap ba nou l konsa. Swiv tout sa mwen fè nan videyo yo guys. Tout sa mwen fè nan videyo yo se egzakteman sa pou nou fè. Epi konsa, n ap jwenn travay lan. N ap ka fè aplikasyon an epi y ap voye yon email ba nou pou nou kapab chwazi yon dat pou entèvyou an. Mwen gentan fè l pou plizyè moun deja, m gentan gen anviwon 4 a 5 moun ki genyen pou y al pase entèvyou deja e genyen ki gentan kòmanse travay sou li. Men ki pozisyon pou nou plis chache yo guys. Ok, sitou nou konnen se nan warehouse paske anglè anpil nan nou poko fin bon. Nou ka swiv mwen tou sou TikTok, Blanc Secours 509, Facebook mwen, Blanc Secours 509. Konsa n ap jwenn plis videyo ki moutre nou kijan pou nou fè aplikasyon pou travay. Just swiv guys. Swiv. Pandan w ap gade videyo a, ou ka kanpe l, ou rekòmanse, ou kanpe l, ou rekòmanse pou kapab asire w ke w konprann tout pati ke mwen fè nan videyo yo. Ok, vwa, sa se ID pozisyon ke ou pral aplike pou li an. Ok. Ann swiv avè m, guys. Travay sa peye soti 15 dola rive jiska 19 dola. Men nòmalman yo p ap start ou a 15 dola, y ap start ou ant 18 oubyen 19 dola. Ok, sa m t ap fè l pou yon moun ki New Jersey. Toujou pran tan nou, pran san nou guys, pou nou gade tout sa m fè nan videyo a. Ok, la m pral klike sou Apply Now. La m ap redwi ekran an, vwala. La nou pral kreye yon account guys. Lè nou fin mete zip code nou et cetera, tout swivi avan yo, la li mande pou nou kreye yon account. Ok. La yo voye mande nou e pou prensip travay lan policy, nou pral di I agree. Ok, ann swiv byen guys. Nou tout nèt ap jwenn sa nou bezwen an depi nou swiv mwen vrèman sou paj YouTube, Facebook, TikTok, Blanc Secours 509. Nou p ap regrèt. N ap jwenn travay e n ap bezwen chanje travay san pwoblèm. Sa m ba nou sa kòm garanti. Guys, kontinye pataje, tapote, kite yon kòmantè. Ok, si w konn yon kote k ap pran moun, ekri l anba videyo a. Konsa mwen menm lè m al verifye m ap ka wè l anba videyo a. E si w renmen travay la, sèl fason w ka ankouraje nou, se lè w ba nou yon pataj avèk zanmi w, fanmi w, petèt ki nan menm nesesite ansanm avèk ou. E sitou avantaj sa genyen lè ou pataje videyo nou yo, menm si moun nan pa bezwen travay la, men sa ka rive li konn yon kote k ap pran moun, epi sa w tande a li ekri m, oubyen li ekri anba videyo a, anba pataj ou fè a, epi li di a gon kote m konnen k ap pran moun, eksetera, epi vwala. Swiv, gade tout videyo ki sou paj lan guys, m ba w garanti nou p ap regrèt. Nou wè la, swiv tout sa m fè yo guys. Sa yo se ti bagay nou ka fè, fin mete email, mete non. Ok, sa yo se de kesyon sekirite yo ye. Nou ka chwazi nenpòt epi nou met nenpòt bagay. Sèlman, toujou fè screenshot sa yo, nou save li yon kote pou lè nou bezwen remoute sou account lan ankò. pa vrèman gen okenn verite nan sa m t ap ekri yo la. Sèlman se de kesyon sekirite yo ye, m just mete nenpòt bagay. M chwazi yon bagay epi m mete l, epi sèlman pou moun mwen t ap fè l la, m asire m ke moun nan konnen sa m mete yo. M fè l fè screenshot yo. Oubyen, vwala. O se senp kòm bonjou, guys. Si ou gade videyo sa yon 3, 4 fwa, m ba w garanti, w ap ka fè l pou kont ou, w ap fè l pou zanmi w, epi vini nan live mwen yo sou TikTok, Blansico 509, vin di m ke w fin fè aplikasyon an. Ok? Kounye a la nou pral kòmanse avèk aplikasyon an vrèman. Nou fin kreye account lan, tout bagay ok. Kounye a nou di let's go. Nou pral kontinye. Wè la, yo mande w Vwala, se tout sa m fè yo la, guys. Fè menm bagay la. Prèske nou tout nèt k ap viv isi, prèske nan menm sitiyasyon yo. Ok? Èske w gen plis ke 18 an? Wi, I agree. Epi n ap fè save and continue. Osi senp kòm bonjou, guys. Ebyen, m ap tou di w sa, si w pa wè videyo m yo ankò, se paske ou pa abòne avèk paj mwen yo. Ou pa abòne avèk TikTok la, ou pa abòne avèk YouTube lan, ou pa abòne avèk Facebook lan. Tout se yon sèl non, tout gen yon sèl pwofil, ki se Blansico 509. Se sa nou fè nou menm, se konsa nou ka ede kominote nou an. Yes guys, gon kote nan aplikasyon yo pral mande nou pou nou bay eksperyans de travay nou, menm si w poko travay isi ditou guys. W ap wè nan sa, pou moun mwen te fè la, li pa t ko vrèman travay isit, but mwen itilize sa pou m te kapab mete yon eksperyans de travay pou li. Sèlman, lè w mete menm sa w wè m mete an, ok, epi baton chokola. Si w poko travay ditou, itilize menm sa w wè m mete a, ou mèt mete l. Ok, sèlman mete l yon fason aske nan peryòd ou te vin isi an, pa egzanp, si w te vin isi an mwa de janvye, gade kijan w ka mete mas oubyen avril, bat pou omwen mete yon kantite, yon 6 mwa de travay, yon 8 mwa d'esperyans, ou konprann? Donk, prèske pa pral rele vrèman. Ok, m ba w non konpayi sa, nou ka itilize li pou n mete. E si w travay deja tou, mete kan konpayi ou travay deja. Ok, jis swiv sa m fè yo guys. Depi nou swiv videyo a la lèt, m ba nou garanti nou p ap regrèt guys. Nou p ap regrèt guys. Fè epi aplike tout sa w wè nan videyo. Si w gen kesyon tou, poze nou kesyon anba videyo a. Ok, poze nou kesyon anba videyo a. Si w gen yon sijesyon tou, fè l anba videyo a. Ok, san pwoblèm. Kite yon kòmantè, pataje live lan nan gwoup TikTok, pataje li nan gwoup Facebook, pataje li sou WhatsApp ou, sou gwoup. Lè w pataje l, avantaj ki genyen, ou ede konfrè w yo nan fason pa w. E ou ede nou grandi paj nou, ou ede nou plis moun wè videyo nou yo. Konsa w ka pataje videyo a epi w retire yon gwoup fanmi nan chomaj. Pa bliye, gen Best Buy nan tout peyi a. Ok, epi yon konsèy pou nou, lè n ap chwazi ki dat nou vle kòmanse, mete yon semèn aprè. Ok, mete yon semèn aprè. Si yo mande nou èske yo disponib, toujou chwazi wi nou disponib. Ok. Yes, m ap repete sa. Si ou pa pataje l, ou pa abòne, ou pa kite yon kòmantè, se paske ou pa apresye travay nou ap fè a. Sèl fason ou ka sipòte nou, ou ka montre nou ke ou apresye travay nou ap fè a e ou konprann travay n ap fè a, se lè ou pataje videyo nou yo, ou kite yon kòmantè pou nou. Premye bagay la, ou abòne avèk nou. Ok? Ou ka chita lakay ou al sou YouTube, ou ouvè televizyon ou al sou YouTube, epi w ap gade videyo a, ok? Epi ou menm w ap fè l sou telefòn ou. Osi senp, m ba nou tout teknik yo. Ouvè laptop nou, al sou YouTube lan, vin sou TikTok mwen yo. Ok, m toujou live. Abòne avè m sou TikTok epi n ap wè kilè m live. Depi m live, y ap voye notifikasyon ba nou, n ap vini, n ap ka pale avè m dirèkteman, n ap ka poze m kesyon san pwoblèm, m ap reponn nou. M ap mete nou anlè nan live lan. Menm si nou fè aplikasyon an, nou wè yo poko rele nou, ekri m, kite yon mesaj. Ok, kite yon mesaj, konsa mwen menm, mwen ale sou YouTube souvan, m ap kapab wè mesaj nou yo epi m ap fè nou repons. Pataje videyo yo guys, pataje videyo yo. Al sou Facebook si w vle antre nan gwoup mwen an, al sou Facebook, w ap wè nimewo m nan sou Facebook. Toujou menm non an, Blansico 509. Se sa m regle sou rezo a, ede moun tcheke travay, ede w fè aplikasyon, pale avè w de entèvyou an, etc. Sitou si w ta renmen al travay nan Amazon. Sa se best buy guys. Konpayi sa rele Best Buy. Se tip de travay sa yo ke nou fè guys. Pa pè afwonte timoun, pa pè afwonte. Epi si w bezwen travay, se nan live k ap pale de travay, zanmi w sipoze moun ki kapab ede w soti nan sitiyasyon ekonomik ou ye a, fè w jwenn yon ti djòb, etc. Se sa m ka ba nou, e se pou rezon sa k fè m fè l. Rete fokis. Ok, la se pou yon dam mwen t ap fè l. Ok, vwala. Swiv guys, videyo yo parèt klè epi nou ap ka fè yo pou kont nou. M ap lage full videyo a guys, m ap lage full videyo a pou nou kapab pran tan nou, pran san nou pou nou gade tout videyo a, epi pou nou kapab fè aplikasyon an pou kont nou. Ok guys, pa gen plenyen pou m pa tande plenyen aprè. Tout moun nèt guys, ale sou YouTube lan, al sou Facebook lan, abòne sou Facebook lan, Blansico 509, vin sou TikTok la fè menm bagay. Al sou klapè a, menm bagay, se sa sèlman m ap fè. Vwala, tout moun nèt guys. Swiv tout sa m fè yo guys, tout sa m fè. Ou menm si w ta renmen gen yon fè yon rezime, ou ka toujou kite yon mesaj pou nou, oubyen vin sou TikTok lan ekri nou, inbox nou sou TikTok sou Blansico 509, epi n ap rele w pou nou kapab ede w kreye rezime pa w. Ou wè la, aplikasyon an konplè. Ou wè moun sa la, aplikasyon an konplè guys. Aplikasyon an konplè guys. Ou menm si w ta renmen fè aplikasyon pa w la pou kont ou, jis gade videyo a. Ou pa bezwen al nan peye yon pakèt kòb, peye moun kòb pou fè yon aplikasyon pou ou. Jis gade videyo a, epi w ap ka fè aplikasyon an pou kont ou. Ok, nou wè la, moun sa genyen, yo gentan, m te fè l pou li nan jodi, nan demen yo gentan voye yon email ba li pou l chwazi dat pou l fè entèvyou an. Men yo t ap fè entèvyou an online avèk li. Ok, donk nou konprann kòman sa ye deja. M p ap di nou anyen ankò. Sèl sa m ap mande nou, se abòne avèk paj la. E m ap di w sa, si ou wè w p ap travay toujou, se paske w pa swiv nou. Sa se premye bagay lan. E si w pa wè videyo nou ankò, se paske w pa t apresye videyo ou te wè deja yo. Ou pa t abòne, ou pa pataje. N ap mande w abòne epi pataje. La m te sign out, ok? Vwala.